Ou nan yon legliz kote ke yo pa bay don k nan ou a valè, pa enkyete w. Ou se yon objè pwofetik. Ou nan yon legliz kote ke yo pa ba w enpòtans, pa enkyete w, paske ou se yon objè pwofetik. Ou konn pou ki rezon m di w sa? Yon moun ki se yon objè pwofetik, nan lavi li, tout bagay pa ka fasil. E dezòmè, menm ke yo t ap chèche mwayen pou ta bloke w anwo, bloke w anba, anyen p ap ka mache. Pou ki rezon? Paske Dye avè w, e sa l di sou lavi w la, li pa ka pa akonpli. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, dit l'Éternel, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Ban m di w yon bagay zanmi m, poukisa w ap enkyete w? Yo pa ba w preche, gloire à Dieu. Yo pa ba w dirije, gloire à Dieu. Yo pa ba w menm fè yon priyè, gloire à Dieu. Gon bagay pou w konnen, legliz Kris la, li pa gen yon sèl moun, men li genyen dèzòm. Legliz Kris la, li pa gon sèl manm. Èske w la? Men li gen plizyè manm nan yon sèl kò. Legliz Kris la, li pa fonksyone pa yon sèl don, men li fonksyone pa les cinq dons de ministère, accompagnés de les autres dons auxiliaires. M vin di w nan moman sa la, tout tan ke yo pa ba w valè, ou menm bay tèt ou valè. Lè ou konnen ou se yon valè, an verite, ou p ap enkyè de moun ki pa ba w valè. Paske moun ki pa ba w valè a, li menm tou li pa yon valè. Èske w la? Pa enkyete w paske yo pa ba w valè. Konn pou ki rezon? Lè yo pa ba w valè, ou pa enkyete w paske ou menm ou konnen ou se yon valè. Èske w la? Si w enkyete w paske yo pa ba w valè, se paske moun ki pa ba w valè a, ou gade l kòm moun ki gen valè. Gen bagay si w te konnen ou pa t ap janm enkyete w non. Ou konn pou ki rezon? Paske Bondye kreye w a yon gran destine. E plan Bondye gen pou lavi w, si w te konnen l, an verite ou t ap rete nan pozisyon ke Bondye rele w la. Dye renmen w anpil. E Dye vle ke tout sa ke li pou l fè pou ou, fòk ou mache dan la sanktifikasyon. Ban m di w byen. Nan Jeremi chapitre 29, Bondye di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Donk, tande byen, nan pwojè de pè ke Bondye gen pou lavi w la, se ke li vle mete nan lavi w lapè. E l vle mete anpil bagay nan lavi w ki pou rann ke ou ere sou tè la. E gon lòt bagay ankò, li di konsa, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Li di avni w depan de Bondye. Gen bagay ke w pa ka fè. Gen bagay ou pa bezwen enkyete w pou li. Jodi a ou gen dwa viv yon vi kote ke ou nan amertume. W ap soufri. Men gon lè ki gen pou rive, tout bagay sa yo gen pou efase. Paske tout bagay nan tan, tout bagay gen yon tan, tout bagay gen yon pozisyon. Kounye a la, m ap pale avè w. Leve kanpe, bay tèt ou yon disiplin. Sispann bay blag. Sispann jwe. Lè a rive pou pran yon desizyon avèk lavi w. Jozèf te rive nan yon pozisyon kote ke frè l yo te trayi l, yo vann li. Men, gon bagay, destine Jozèf pa t rete kay papa l, e Jozèf t ale. Men Jozèf te mache avèk destine l. Lefètke Jozèf mache avèk destine l, nenpòt bagay pa ka rive pou Jozèf pa moun ke l ye a. W ap wè Jozèf antre nan prizon, kanmenm fò l te moun ke l ye a. Tout sa k pase yo akize Jozèf, men fòk Jozèf te moun ke l ye a. M vin di w nan moman sa a, si w sonje Jozèf leve kanpe. Di mwen dakò pou m mache selon destine m. Men m pa dakò pou m viv nenpòt jan. Men m ap di w sa byen, pou w swiv destine Bondye, il suffit ke ou mache dans la piété, ou mache dans la sanctification. Lavi w pa ka pase mal si san Bondye pa vle. Gen bagay pou reyalize nan lavi w, fòk Bondye avè w. Nou reyalize ke nan tan sa a, nou jwenn plis moun plenyen ke moun ki dakò soufri. Men li enpòtan pou ke yo respekte lwa Bondye yo. Nou soufri anpil. Nou jemi anpil. Men gon bagay ke w dwe genyen. Ou dwe respekte moun ke w ye a. Men ki moun ou ye? Moun ke w ye a, se lefèt ke ou dakò pou viv nan volonte Bondye. Moun ke w ye a, se lefèt ke ou dakò pou respekte lwa, prensip Kris ba ou yo. Lè sa a, w ap pwospere. Li di, Recherchez la paix avec tous, et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ki vle di, depi ke ou chèche lapè e ou sanktifye, w ap wè fas Bondye kanmenm. Li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, car toutes ces choses nous seront par-dessus. Donk, se la a ou pral wè ke tout pandan ke w ap chèche Bondye, tout rès bagay yo ap vini kòm degi. Fè Bondye plezi, zanmi m. Fè Bondye plezi. M sèten ke ou p ap regrèt. Pandan w ap fè Bondye plezi, Bondye li menm l ap akeyi w. Zanmi m yo, m vin di w nan moman sa a, fè yon wòl de fas. Di ban m swiv Kris e Kris va fè wout avè m. Di ban m swiv Kris e Kris va konpli, va akonpli pwomès li yo nan lavi m. Bondye pa janm bliye sa ke l di l ap fè. Sèlman bay tèt ou yon disiplin. Gen pozisyon ke ou ye nan lavi, li enpòtan pou mache selon òdonans Kris yo. Pa di èske m ka sèvi Bondye jan m ye a, se jèn vrèman ou si jèn, men ou dwe konnen ke Bondye kreye w a yon gran pri. Ou se yon objè pwofetik. Yon objè pwofetik ki vle di obligatwaman li gen pou l akonpli. Pa gen anyen k pou fè l pa akonpli. Se sèlman respekte e mache selon òdonans Kris yo. Tout sa ki pou reyalize, il sifi ke ou dakò pou mache selon prensip Bondye yo pou l reyalize. W ap bouke soufri, men anyen pa mache. W ap bouke soufri, anyen pa mache. Men, il sifi ke ou dakò pou mache nan pye Bondye. Mwen avè w nou gen yon gran destine. Mwen avè w nou gen yon gran destine. Men se pou nou mache selon prensip Kris yo. Alelouya. Zanmi m, m pa konn kisa w ap regle non nan moman an. M pa konn kisa w ap fè nan moman an. Men m vin di w sa, pran Kris kòm priyorite w. Ou p ap regrèt non. Mwen menm m pa regrèt paske m gen Kris nan lavi m. Men, a kwa pli fòt rezon ke ou menm ou pral regrèt? Kris renmen nou e l vle pou nou sèvi l. Kris vle pou nou sèvi l. An nou sèvi Bondye. An nou sèvi Bondye tout pandan ke n ap mache dan la sanktifikasyon. An nou sèvi Bondye. An nou swiv prensip Bondye yo. E Kris ap beni w. An nou respekte prensip Bondye yo. Kris ap beni w. Kris ap beni w zanmi m. L ap fè w jwi prensip li yo jan ke w ta dwe jwi yo. E li va beni w. Fè kè w kontan e sèvi Bondye. Ou p ap regrèt. Se te zanmi w, frè w, Frè Max ki te ansanm avè w nan Backup Spirituel. Ke Bondye beni w.